Pa l jou nèt. Oh non. E ti fi sa li menm, li genlè ap dòmi toujou. Gade yon kaka mesye, manmzèl pap leve pou l al lave veso yo. Gad sou manmzèl kouche pou mwen. Kòman l kouche l ap dòmi an? Gad yon kaka kouche ap dòmi. Gade lè l. Ey, jenn fanm sa, ou pa wè lè pou leve pou al lave veso yo? Poukisa m te pran w nan lari, hein, pou te vin dòmi rive menm lè avè m? Si m dòmi m rive 8 è 9 è, ou menm pou w dòmi rive 8 è 9 è tou. Leve pou m al lave veso yo. Kisa w di m la w menm? Kòman pou m kite kite l fon ti dòmi toujou? Fatige, kisa l fè? Talè, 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 m pa konprann. Kite l fè ti dòmi. M ap fè ti se Taniz la leve al lave veso ban mwen. Epi l ap dòmi, ou pa wè l pa okipe m menm, li pa brannen kò l, l ap dòmi. Talè, m pral wè si l p ap leve ban mwen. Di m byen, èske e lè l poko lè pou leve nan kabann sa a? Wè l pa brannen kò l. E poukisa w vide dlo sa sou mwen matant? Imajine w m poko menm leve matant pou w vide dlo sa sou mwen nan sitiyasyon sa matant. Lavi. Ou wè lavi mesye o. Lè yon moun pa gen manman, e chan yo, lè yon moun pa gen fanmi, lè w wè se kay moun pou w ap fè ladesant. Lè w wè se kay moun pou w ap fè ladesant, se chan ye wi. Humm. Jan m wè w ap babye sesi, w ap vin bat mwen, w ap vin bat mwen, se di m di, depi 6 è w dwe leve, ou pa dwe ap leve menm lè avè m nan kabann. Sou moun. Epi w frekan wi, w ap pale de manman, e mwen m te di w pa t gen fanmi, se mwen ki te fè w pa t gen fanmi? Èske se mwen ki te fè w pa t gen fanmi? Machè, humm. Apa pou m vide dlo a sou li, pou m vide dlo a sou li, dlo vide. Epi fanm fè rapid lave asyèt yo wi, netwaye estofa a pou mwen souple. An gen lè w menm dèyè m nan w ap wonfle a. Cheri kisa? Jan m ap pale a timoun de wa. Kijan m pale avè l? M jis di l konsa pou l leve. E li tande l pa t ap dòmi non. Se dlo a pou m te vide sou li avan pou l reveye. Epi jenn fanm, fè vit sot nan banyo a pou vin lave veso yo ban mwen wi. Epi fason l Jiska prezan m pa fè l anyen. M pa fè move san non. Menm ou anvi nève m la. Epi tou, epi tou, ban m di w. M jwenn li nan lari, m mete l lekòl. M mete l lekòl fè yon seri de bagay. Donk, lè l jou fòk li leve, l pa ka dòmi rive nevè dizè menm jan avè m. Fatige kisa l fè? Epi wa radote devan l lòt semèn nan la ma wè ou fè l ap mete men nan kòlèt mwen la. Kote l la? Gade yon kaka. Apa l rantre nan ben nan l pa janm tounen. E mwen k pou al fout pran l. Vini kisa? Pa konprann. Benyen avan. Benyen avan. Fò l fè twalèt li. M pa di l pa fè twalèt li non. Dat l al nan beny sa. Ban m gade kote l ye petèt li ka pèdi nan beny nan. Li ka pèdi. Talè, dat ou vin nan beny sa. Se mwen, tout sa wap fè, se mwen pou ki te vin dekole w ladan yo. Dat ou antre nan beny sa la di ke wap fè twalèt wap lave zye w, m pa konprann. Men matant ou pa wè zye m vin lave, fò m te bwose bouch mwen, fò m te fè twalèt mwen, fò m te lave vizaj mwen. Oh oh matant, ou map tann ou vide dlo a sou mwen wi ok m leve m vini pou m fè twalèt mwen pou m al lave veso matant. Antouka matant m pa renmen jan w kòmanse sèvi avè m nan non. Ou genlè pa yon bon moun menm matant. Ou genlè pa yon bon moun non matant poutèt si e poutèt m pa gen fanmi k fè w ap fè m sa matant. Humm. Gade mache l. mesye a, franchman. E si m konnen m te kite l nan raje, nan fatra kote m te jwenn li an. Paske li fè bouch mwen pale twòp.